w? Non, m nan chanm mwen pou kò m. Ki laj ou genyen Etazini? Konbyen tan m gen Etazini? Wi, wi, konbyen tan mwen pale mal. Konbyen tan ou genyen Etazini? 4 an. Ou pa gen madanm? Non. Sa ki fè sa? M poko genyen. M t ap tann ou. Poukisa w pa gen madanm? Yon madanm blan m te vle. Ki defo ou genyen pou w pa gen madanm? Yon madanm blan mwen te vle. Ou gen ti koulout? Ou chich? Ou pa gen vant? Kisa? Ki defo ou genyen? M gen gwo koulout, m pa chich, m gen bann. Epi ou selibatè? Yeah. On defo ou gen kanmenm. Ban m verite, ban m verite, ban m verite, pale. Ou pa ka, on gason ki Amerika. Gen 4 ane Amerika. Nan yon bèl kay, mwen gade ou nan bèl kay ou gen lè pwòp. Epi pou ou pa gen yon fanm ansanm avè w? Sa ka rive, bon, sa rive m la, m pa gen fanm. Bagay sa pa nòmal non. Se pa anyen. M te jis ap tann ou. A DJ Chacha, gason sa gen 4 an Etazini. Li di, li pou li pa gen fanm. Ki defo nèg sa genyen? Ti koulout, pa gen fanm, oubyen chich? Ou chich? Non, m pa chich. Mwen te jis ap tann ou. Ou bay fanm lajan? Ou konn bay fanm lajan? Anpil. Tout lajan m se pou fanm. Oh, epi ou selibatè? Yeah, tout akawont mwen se pou fanm. Se nan kaka w ap pase nèg. W ap pase m nan. M pa kwè sa, w ap pase m nan betiz. W ap pase m nan betiz nèt. E pa vre, Daniela, m pa pase w nan. Sa vle di ou gen madanm Etazini? Non, m pa gen madanm. Ou ka gen madanm, èske ou gen madanm Ayiti? Ban m verite. Non. Konsa ou konbat fanm, ou twò toksi, ou twò jalou, kisa ki fè ou selibatè? Ban m yon rezon, di m, Daniela, mwen selibatè poutèt sa. Poukisa ou selibatè? Mwen t ap tann ou. Ki koz mwen selibatè, mwen te rete m t ap tann. Non, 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 pa pase nan betiz nèg, pa pase nan kaka. E pa vre. Pale serye, baz, pale serye. E serye m ap pale. M te jis ap tann lè m kapab moute sou yon live ou pou m di w mwen renmen w. Depi ou di sa, depi ou di sa, ou gen madanm, w ap pase m nan betiz. Anben, si m te gen madanm, m pa t ap janm di w nan anba live ou, men 200 konbyen moun ap gade m la pou m di w ke m renmen w. Anpil nèg vin konsa wi, yo gen madanm yo vin monte sou live mwen, apre sa madanm yo vin ekri m, mari m nan live ou, voye videyo ban mwen, voye record ban mwen, voye ba. Ou menm, ou menm, ou ap fè menm bagay. Se pa vre. Ay, ti nèg, ou panse nou Venezuelen nou egare? Nou pa egare non, nou pa. Nou se difisil pou nou kwè yon gason wi. M konnen nou pa egare, men m ba w verite. E pa chak sa m di w konprann. Ak konbyen pousan w pale kreyòl? Tapote mezanmi, tapote, tapote. M pa pale kreyòl non. Depi yon nèg ban m maksi, m pa konprann kreyòl. Depi yon moun ap pase m nan betiz, m pa konprann kreyòl sa. M konprann kreyòl lè yon moun ban m verite. Lè yon moun pale klè. Tapote mezanmi. Ak konbyen pousan w pale kreyòl, Daniela? M p ap konnen non, a 10 pousan. Non, li pa 10 pousan. A ki nivo m pale kreyòl konsa? Ki pousantaj? 100 pousan. Ah. Daniela, kòman w fè bèl konsa? Mwen menm bèl? Ou gon bèl bouch, bèl sousi. Si m ta bèl, ou ta voye kado pou mwen wi lè mwen jwe. Ou pa kite m yo bat mwen konsa, m pase mizè lè mwen jwe atè plat wi. Se pa vre. Ou menm ou pa janm voye yon kado pou mwen, ou pa janm jwe yon jou pou mwen non. Se sa ki fè m mwen pa wè ou non, paske ou pa janm voye yon flè pou mwen non, level ou fèmen tou. Ok, kilè w ap jwe? Demen maten wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Demen maten. Ou pral vini? Ou pral vini? Ak kilè? A 8 è. Oh, 8 è, m ap vin sot travay ak 7 è, 8 è, m ka gentan ap dòmi. A 8 è, mwen pral gen 8 è, ou pral gen 7 è. Yeah, m gen 7 è 26 la. Ah, mwen gen menm lè avè w. Yeah.